Deklarasyon Raphinha, li pa ta yon pwoblèm non, si nèg la motive ekip li. Men se paske Raphinha depase limit lè l di ke l ap bat moun ni sou teren, ni deyò teren ki fè ke misye vin eksite e yon pakèt moun ki te panse ke match sa a ta pral gen yon pakèt kout pye ladan l. Se vre ke gen anpil fot, notamman Brezil fè plis fot, ki se toutafè nòmal paske se li menm ki t ap viktim, ki t ap sibi plis lan match lan, se toutafè nòmal ke li menm, epi l pa t nan nivo lòt ekip la tou. Men lè yon moun pale, lè yon spòtif ou pale anpil avan match, fòk ou kapab reponn sou teren an, menm si ekip ou a ta pèdi. Men ou menm, w a moutre ke se pa ou menm, se lòt patnè w yo ki pa kapab, men ou menm ou fè sa w kapab pou te pèmèt ke ekip ou a genyen. Raphinha fè yon sèl bagay lan match la, se yon kou fran l fè k frape lan ba transvèsal la lan fen match. Aprè sa, Raphinha pa gen anyen k serye li fè lan match sa. E m kwè ke l touche 35 balon lan match lan, aprè l pa regle anyen k serye. De ekip sa yo lan de klas diferan. Zanmi m Nathan Laguerre, e ki se gwo sipòtè Brezil, estime ke Brezil pa gen jwè, e men li sitou mete responsablite a devan e antrenè a paske li estime ke menm si manke jwè lan Brezil men ekip la pa ka eta sa paske li pran egzanp Paragwe, li pran egzanp Kolonbi, li pran egzanp e ki lòt ekip ankò k ap jwe byen, Uruguay ke ekip sa yo se pa gwo jwè yo gen pase sa, men se kalite antrenè yo ki pèmèt ke ekip sa yo kapab e jwe foutbòl ke y ap jwe a. Premye bagay, se ke tout ekip Nathan site la yo, tout antrenè sa yo se ajanten. Sa vle di Lamerik di Sid an li menm gon gwo pwoblèm antrenè. Antrenè Amerik di Sid yo, 90 pousan lan yo pa a nivo. Se rezon sa ki fè ke pifò ekip nasyonal yo se ajanten k ap antrene yo. E kòm Brezil pa rapò a rivalite l gen avèk Lajantin, li p ap janm al pran ajanten vin antrene l. Men li klè e nèt ke ekip brezilyèn nan li bezwen yon antrenè etranje de tout fason vin pran l paske brezilyen yo poko gen moun ki gen nivo entènasyonal la, o nivo seleksyon nasyonal ki pou pran ekip sa. Lè nou pran match la an li menm, e yon match ke tout moun te vin ap tann pa rapò a deklarasyon Raphinha epi ajanten yo ki reponn tou, laprès ajantin, ansyen jwè, jwè k ap jwe aktyèlman reponn, ebyen tout moun ta pral konnen se ta pral yon gwo match ki ta pral jwe, men se te san konte a ekip Brezil la ki pa reponn sou teren. Paske Brezil pa t a nivo de ekip Ajantin nan, ki de lwen pi fò pase l. Paske ekip Ajantin nan se yon ekip ki chita depi 2019 lè l fin ranpòte, lè l pèdi nan demi final kont Brezil menm. Se dènye fwa Brezil bat li, 2 0, nou sonje demi final sa, ki te gen anpil diskisyon ladan li, yon afè de VAR. Men depi lè a, Brezil pa janm bat Ajantin. E sa fè kèk match la, ke se yè swa Brezil resi fè yon gòl pa Matheus Cunha e gòl lan, se Romero ki fè kado gòl la. Paske e pa t yon aksyon Brezil te gen balon nan men l. Match foutbòl la an li menm, 2 ekip yo, Bento ki ranplase Alisson ki te frape nan tèt, nou konnen Ederson li menm malad pa menm janbe te vini ditou. Brezil te jwe avèk Marquinhos epi Murilo, paske Murilo li menm k ap jwe trè byen lan Nottingham Forest ki twazyèm an Angletè. Tout moun te wè nèg sa fòk yo rele l nan Brezil e Dorival rele l vre. Kòm Gabriel Magalhães te gen cumul de katon misye pa t kapab jwe. Se Mourinho lojikman ki ranplase l asosye avèk Marquinhos. Men bagay sa se te yon katastwòf lan premye mitan, defans Brezil la depase totalman pa lèzevenman. E men lè w gade pou w wè Guilherme Arana, Murilo, Marquinhos avèk Wesley Franca ki te dèyè a. Men se sitou lan mitan teren an bagay la te pi grav. Paske lan mitan teren an, ou jwenn Joeliton avèk André, Joeliton pa lan boul. Se pa yon jwè ki gen tout bagay sa lan li pou l ap jwe lan ren teren, melanje avèk devan an pa gen pwoblèm. E Raphinha, Rodrygo, Vinicius epi Matheus Cunha pa ta gen pwoblèm la li menm. Men mitan teren Brezil lan pa òganize, pa genyen lyen anndan mitan teren an ki fè ke depi Lajantin mete yon presyon anndan match la sou ekip brezilyèn nan, ou wè ke on moman Ajanten yo rive epi danje pou Brezil. Paske Lajantin toujou lan figi Brezil. Menm si se vre ke ekip Ajantin nan, nou konn tout jwè yo tou, Men mitan teren Ajantin nan, ki genyen, non, Paredes pa titilè tout tan. Mitan teren Ajantin ki genyen Rodrigo de Paul, ki gen Mac Allister, ki genyen Enzo Fernandez lan, se youn nan pi bon mitan teren ki gen dans le monde au niveau sélection nationale. Nèg sa yo trè konplemantè e yo gen kèk, depi 2022 y ap jwe ansanm.